m kòb sa, kòb la rive baz. Kòb la nik rive pou 1, pou 2 m tou al chache l. Ou di ou menm, sa m fè nan bank sa frè m pou m jwenn kòb sa papa? Non, ou pa bezwen di m, w ap pran li. Oh, tande, e m te tèlman bezwen kòb la menm. Mwen, ou di ou menm? Tande. Monchè, mwen pou kòb mwen an baz, m pa plis gwo jan avè l la baz. M pa plis gwo jan. M sot chèche l ou konnen. Bank yo bagay, men m gon bon ti pwojè. M gon bon ti pwojè m ap reyalize depi wè m. Monchè, mwen menm mwen m pa kache di w baz. Pou valè mizè m pase epi non m ap viv nan yon vye peyi ankò menn, ou wè kòb pa m nan, yon machin m ap achte avè l wi baz. Monchè, ou ka toujou achte yon machin, men mwen menm pa m nan se yon kay. Ou konnen m nan fèm kay lontan, m nan fèm kay lontan, ou konnen 10 an, 10 an. M p ap achte machin, yon kay m ap, yon kay m ap panse la, m ap achte yon kay. Monchè, sa w panse menn? M bezwen achte yon bon machin menn. Sa w panse si w te prete m kòb pa w la menn, m te mete w sou pa m nan, m t achte yon machin nan menn? Paske li t ap itil ou lè w pral travay menn. M t ap byen al depoze w nan travay ou menn. Monchè, e sa m ta pral di w la tou, baz, se refleksyon sa k nan tèt mwen la. Monchè, sa m ta pral di w la se ke m gon, ou konnen lontan, m nan fèm kay lontan baz. M gen plis ke 5 an m nan fèm kay. Ou menm tou ou nan fèm kay. Sa w panse si w te prete m kòb pa w la? M te mete sou pa m nan, mwen t achte kay, m gon patnè ki montre m yon ti kay tou prè bò kote m nan la, kote m afème a, ki pa two chè ke sa. Sa w panse si w te prete m kòb pa w la, m te mete sou li, epi m t achte ti kay la, lè sa l t ap byen itil ou. Sa w panse? Non monchè, gon bèl seri de bèl fanm deyò a la papa. Si w pa gen machin frè, ou pa ka koze avè yo non menn. Se ou k pou prete m kòb pa w la mwen pou m fè pa m nan kont pou m achte machin menn. Ou konprann? E lè sa n ap yon bon flannè deyò a, n ap byen vire, n ap gen machin nou nan men nou. Pa gen fanm nou p ap ka koze avè l non frè. Non papa, machin nan pou m achte avan. Ah, se fanm nan ki nan panse w baz? Wi. Bon, mwen menm, m ka pote yon konsèy pou ou, se ke ou nan fèm kay, mwen menm mwen nan fèm kay. Donk sa vle di, m panse l t ap pi bon si ou te prete m kòb pa w la pou nou achte kay la. Lè nou fin achte kay la, nou travay, nou mete sou sa n genyen, lè sa nou t ap achte machin nan, li t ap ankò mye baz. Sa w panse? Ah, machin nan m wè. M pa wè kay nan moman an, machin nan m wè. Nan moman sa la e machin nan pou m genyen, m pa wè kay devan m la menm. Machin nan pou m woule nan moman la. M ap byen vire nan lari a la. Kay pa nan panse m la menm. Kay pa nan panse m. Machin nan ki nan panse m la baz. Ebyen ok baz. Bon, m panse konsèy m ba ou a l ta ka itil ou alavni. Men, lefèke se patnè m ou ye ou pa chwazi tande m, men m panse ke w ap wè sa m di w lan, w ap gen pou w wè sa m di w lan, l ap itil ou, tande zanmi m. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Anben ok frè m. Dakò. Pa gen danje. Pa gen pwoblèm. Ok patnè. E machin nan pou m achte. Anben ok, ok. Dakò. Machin mwen pou m achte. Monchè, sa k gen la menm? Ou anfòm baz mwen? Ah monchè, kòb la vini wi menn. Kòb pa m nan vini, kòb patnè a vini tou menn. Ah monchè, m di misye prete m kòb li a menn pou m ka achte machin nan menn, misye pa vle, misye e kay li misye di l pral achte. Men mwen menm, machin m ap achte frè. Men pa gen pwoblèm non baz mwen. Oh, sa k ap fèt? Sa k ap fèt menn? Ah, pa gen kontwòl ou menm. Pa gen kontwòl ou menm non. Ah, sa k regle menm? Ah, sa k pase? Kisa? Te, e pa misye pran kòb nèg la mesye. Men misye pran bous nèg la wi mesye. Oh, vòlè yo nan Pòtoprens vre mesye. Gade, gade. Misye pran kòb nèg la wi. Shit! Pase menm, pa gen kontwòl ou menm nan frè, sa k regle menm, m pa janm wè w. Ou konnen frè m, mwen poze. Ou anfòm? Pa wè w menm non menn. Ah, ou konnen m, nèg poze menm. Monchè, yon moun ta wè tcheke anlè a la, m wè, fò ta di m wè pòt la fèmen. M tou retounen men. E vre? Anben, pa gen pwoblèm non baz. Mwen byen frè men. Anben oke. N a wè ankò. Pa gen danje non frè. Anben oke kolòn. Yeah baz. Yeah. Monchè, kounye a la, Pa nan telefòn la kounya. Ay, ou konnen, w ap viv nan yon vye peyi la, lèzòm pa jis. Ay, fò m vire kòb la dèyè pòch. Fò m retire dèyè pòch mwen pou m mete l devan pòch mwen. Oh. Rete. Kot bous la? Kèt mesye! La misye bon mwen akolòt misye gentan pran bous la sou mwen. Fò m ay nan mouda misye. Ok. Men misye ap tounen, m pap kite misye bon sou mwen non, m ap foure kòb pa m anndan pantalon m. Foure kòb pa m anndan pantalon m. Misye pap ka wè pa m ankò. Misye pap ka wè. Oh! Kòman ye? Anfòm? Ou pa wè menm non men. Mwen, mwen talè m sot wè w. Ah, se vre, se vre. Ebyen m pa ka rete non, m gon bagay m pral regle ki serye la. Ok, ok, ok frè m. Ok frè m. Ok. Misye, gad yon vòlè nan Pòtoprens vre. Pran bous nèg la. Ok. M pral wè kisa misye pral di. M pral wè kisa misye pral di. Oh, hey, sa w genyen? Sa w genyen w ap kouri konsa a? Sa w genyen? Monchè, on nèg m apèn kwaze la, m ap pale ansanm avè l, misye ban m on akolad frè m, misye pran bous mwen sou mwen la, m pa janm konn sa non men. Han? Misye pran kòb yo fèk fè pou ou a? Wi men, misye pran kòb la sou mwen men. M pèdi ti kòb machin nan wi men. Si w pa ede m kouri dèyè misye la, m p ap jwenn kòb machin nan non. Ti kòb machin yo fenk voye ban mwen an wi. Kounye a, kisa w panse? Kounye a, si m ede w kouri dèyè misye, ou jwenn kòb la, kounye a w ap prete m kòb la pou m kapab achte kay mwen an? Monchè, nan ka sa a, m prefere prete w li. Olye m pèdi tout nèt, m prefere prete w li. Ann ale, monchè, ann ale. Non, gade. Wè, ou pa bezwen kouri. M p ap kite w kouri. Men nèg la prale wi. M te wè lè misye pran kòb la. Yon sèl bagay, si w te tande m, lè m te mande w prete kòb la pou m te achte kay la, ou pa t ap nan tout kouri sa a. Ou pa t ap nan tout kouri sa a. M te wè lè misye te pran kòb la nan men w lan. Ou pa bezwen enkyete w. Oke? Ou pa bezwen enkyete w frè m. Oke. M kwaze a misye la a. M wè lè misye pran kòb la nan men w lan, menm akolad misye te ba ou a, se menm akolad la tou m bay misye. M pran kòb la. Sa vle di kòb la nan men w? Men kòb la. Oh, ou ta di m sa depi tan, monchè, pou m kite m ap plede kouri, m desann tansyon. Ah, monchè! Ah, monchè! Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Men kounye a, w ap prete m kòb la pou m ka achte kay la, sa w panse? Enben, pa gen pwoblèm non. Enben, kounye a, fòk nou ta chita pou nou pale. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Fòk nou chita pou nou pale, wi. Enben, sa n ap fè? N ap monte pi wo osinon n ap al lakay la? Nou pral lakay la. N ap al lakay la pito? Enben, pa gen, fòde m kontwole kòb la lakay la pou m ba ou. Paske m pa ka ba ou l nan lari a. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, oke. Alò, chè telespektatè, nou di yon gran mèsi a tout moun ki gade videyo sa a. So, nou di yon gran mèsi. Alò, videyo sa a se yon videyo ki gen yon pakèt leson moral ladan l. On sèl nou fèb e ansanm ke nou fò. Si m te fè menm jan ansanm avèk jan kamarad la te fè kamarad sa a, enben mwen menm mwen t ap pran kòb la pou kò m, misye t ap pèdi, misye t ap pèdi, mwen menm mwen sèl ki t ap bagay. Jodi a la a, nou reyalize videyo sa a, se pou n montre ke Ayisyen, tout sa w fè, ou fè l pou kont ou, li p ap janm mennen w lwen. Ann mete tèt ansanm pou n kapab monte pi wo. L'union fait la force. Ok. Ann met tèt nou ansanm pou nou fè travay la, pou nou avanse, pou nou retire kò nou nan sa n ye la. Fòk nou met tèt nou ansanm pou sa ka rive pi lwen ke sa. Ok. Enpòtan ti mesye. Pa bliye gade videyo yo, like, abòne, kòmante epi pou n kapab pote pi bon videyo pou ou. Se nou menm ki pou fè nou rive pi lwen, renmen travay n ap fè a, epi n ap avanse. On fwa l ye. One love. E nou menm, e nou l ye. Pa pale.